Nou kontan pou nou rive lakay ou pou nou prezante jounal VHTC Info, enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Petèt sou radyo VHTC 91.5 FM ou branche, oubyen Radyo Kreyòl 95.1 FM, oubyen sou HT Light Movie Productions ou Jacques Fanor TV. Medam, mesye, byenveni sou jounal peyi a, jounal VHTC Info. Nou pral gade kisa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Kèk pwen k pral fè aktyalite sou jounal la, medam, mesye. Madi 16 jen, se dènyè jou pou moun ki te aplike pou èd leta ki gen pwoblèm teknik yo kapab reponn leta. Madi 16 jen ankò, se dènyè jou pou moun ki gen biznis ki vle aplike pou jwenn èd leta. Depatman sitwayènte nan ministè imigrasyon fè konnen gen anpil paspò Tòks Alandè ki prepare pou anpil moun yo poko vin pran yo. Daprè lapolis, deja gen plis ke 11 moun ki pèdi lavi yo nan Turks and Caicos Islands pou premye 5 mwa nan ane 2011 lan pa krim bandi. Medam, mesye, pwen sa avèk divès lòt pral fè aktyalite sou jounal lokal Ret Branche. N ap tounen avèk enfòmasyon an detay. Men avan, n ap fè w konnen ke jounal sa li menm li patwone pa Best Price Tire Shop ki twouve li depi Gaby Plaza, Millennium Highway. Medam, mesye, kote n ap bay yon sèvis kolosal. E ankò pa Global Advocate Solution, ofis ajans depi Downtown Providenciales. Rele nou nan 347 23 97 oubyen 345 45 27 pou kapab jwenn sèvis. Global Advocate Solution kontinye bay anpil sèvis e Best Price Tire Shop gen yon sèl, ebyen tout kawotchou yo se pri piyay. Ou menm ki bezwen kawotchou, vin achte pri piyay. Ann wè kijan sa ye nan jounal lokal Turks and Caicos Island an detay. Medam, mesye, nan Turks and Caicos Island, san pèdi tan, n ap fè w konnen ke otorite gouvènman yo fè konnen madi 16 jen k ap vini la a, tout moun ki gen pwoblèm avèk aplikasyon pou èd leta t ap bay pandan epidemi kowonaviris la, ebyen moun sa yo dwe voye repons bay leta. Gen yon lis de moun ke leta voye non yo la avèk nimewo referans aplikasyon yo. Leta mande pou tout moun sa yo kapab voye tout dènyè enfòmasyon ke yo mande yo. Otorite yo fè konnen yo deja voye imèl bay moun sa yo. Moun sa yo ka tcheke bwat resepsyon yo oubyen inbox yo, oubyen tcheke junk mail nan imèl nou pou nou kapab jwenn yon imèl ke otorite yo voye ba nou pou nou voye yon seri de dokiman nesesè ke yo bezwen pou yo kapab akonpli oubyen konplete aplikasyon pou nou ka jwenn èd leta bay ki se 1200 dola pandan peryòd de tan sa a moun ki te aplike yo. Medam, mesye, otorite yo fè konnen si madi 16 jen rive ou pa voye dokiman nesesè yo, ebyen ou menm w ap pèdi aplikasyon sa. Ou kapab ale nan sit sa ki se gov/stimulus/deadline pou jwenn plis detay. Yon lòt kote, madam Primè Sherline Courtois Benson ankouraje tout ti biznis nan peyi a pou aplike pou jwenn èd leta ap bay biznis yo. Madam Primè a fè konnen madi 16 jen ankò se dènyè jou pou moun kapab aplike. Li ankouraje tout biznis yo fè sa paske leta debloke plis ke 25 milyon dola ameriken pou ede ebyen ti biznis nan teritwa a. Madam nan fè konnen moun k ap travay ak tèt yo ap ka jwenn 1200 dola, moun ki gen biznis ki anplwaye 1 a 5 moun ap ka jwenn 2000 dola, moun ki gen biznis ki anplwaye 6 a 19 moun ap ka jwenn 3500 dola, e moun ki gen biznis ki anplwaye 20 a 25 moun ap ka jwenn 5000 dola. Li mande moun kapab fè rapid aplike, paske apati de madi, y ap fèmen sistèm nan, yo p ap resevwa aplikasyon ankò. Genyen depatman sitwayènte, seksyon paspò nan depatman imigrasyon Turks and Caicos Island, ki fè konnen yo gen anpil paspò k pare, y ap eseye kontakte mèt yo, yo pa ka jwenn yo. Donk moun sa yo kapab rele nimewo ke m pral bay la, 339 29 39, 339 29 82, oubyen nou ka imèl yo nan info.bordercontrol@gov.tc. Men lis moun yo ke depatman fè konnen paspò yo pare pou yo kapab vin chèche paspò. Gen Juliana Kathleen Higgs, Joan Cooper Lacaussade, Anna Abdallah Dorvil, Rokendy Vixama, Junelda Rose Lacaussade, Nathalie Roger Mohamed, Justin Christophe Forbes, Perla Nives Christerton, Patricia Kat Ann Adams, Juliana Kathleen Higgs, Joan Cooper Lacaussade, Aleslie Leon Campbell, Rodeline Moncion, Dudley Lightbone Jr., Victoria Toussaint, Fedeline Jean Vernet, Paula Derisier Achille, Dus Treven Ingham, Marcela Cax, Diavante Antoine Java Adams, Is Angeli Fenelus, Gino Bernardin, Ricardo Pierre, Kai Christina Fetonel, Alija Joshua Simmons, Faith Simmons. Sa yo se 26 moun ki gen paspò yo ki pare, otorite yo ap eseye kontakte yo pa janm ka jwenn yo. Yo mande yo pou ka rele nimewo nou sot bay la, Pou plis detay, 339 29 39, 339 29 82, oubyen imèl yo nan infobordercontrol@gov.tc pou kapab jwenn paspò w. Lòt pwen k ap fè aktyalite toujou nan Turks and Caicos Islands, ministè sante Turks and Caicos Islands dekouraje moun itilize gan pandan moman kowonaviris la. Ministè sante fè konnen yo reyalize anpil moun ap itilize gan an pansan ke gan kapab pwoteje yo kont kovid 19. Ministè a fè tout moun konnen gan kapab mete yon move ide nan tèt ou, fè w ta kwè ke w an sekirite kont maladi kovid 19 la, pandansetan avèk menm gan sa k nan men w lan w ap manyen tout kò w, donk sa pa bon. Otorite yo fè konnen li t ap pi bon si ke nou itilize prensip ijyèn yo, tankou lave men nou souvan, sa li pli meyè ke itilize gan. Medam mesye, pou premye 5 mwa nan Turks and Caicos Islands, lapolis fè nou konnen gentan gen 11 moun ki mouri pa bal, pa bal bandi. Medam mesye, otorite yo fè konnen sitiyasyon an pèdi kontwòl nan Turks and Caicos Islands avèk bandi ame ki gaye toupatou. Aprè bandi ame tiye yon jèn dam 32 zan nan zòn Sòdak avèk yon jèn gason ansanm avè l, medam e mesye. Donk sa vin koz kantite moun nan rive a 11. Fò n di w sa pase pandan wikenn pase e an menm tan nan vandredi pase gen yonn nan 2 mesye yo ki te pran bal nan kafou Ralph Close nan Blue Hills 23 me 2020 ki te pase la a. Ebyen gen yonn nan 2 mesye sa yo vandredi 5 jen ki sot pase la a ki mouri aprè yo te eseye voye l nan lòt peyi nan Jamayik pou al pran plis swen men malerezman li arive pèdi lavi l. Donk nan 2 mesye sa yo ki te pran bal nan Blue Hills Ralph Close, yonn nan yo pèdi lavi yo, vin fè kantite moun ki mouri pa bal bandi nan teritwa a rive a 11, medam e mesye. Pou n avanse avèk enfòmasyon, ministè finans entèdi travayè leta yo achte nan non leta san yo pa gen yon chèk leta oubyen yon money order. Ministè finans mande pou tout biznis pa aksepte okenn moun ki di se pou leta yo vin achte san yo pa ka pwouve pa yon chèk oubyen kèlkonk. San sa, si ou menm ou gen biznis ou vann yon moun ki di se pou leta li vin achte, san l pa gen okenn pèmisyon nan men l, ebyen ou p ap touche. Se sa ministè finans fè konnen. Nou konnen antèt ministè finans lan se madam premyè Sherline Colroy Robinson. Ou pa ka achte nan non leta san ou pa gen yon bagay pou pwouve ke se leta ki voye w achte. Biznis sa se ou k ap pèdi, medam e mesye. Diskisyon pete antre sektè prive avèk gouvènman TCI la. Nou konnen resaman madam primè a devan palman an nan yon diskou te fè konnen sektè prive a nan Turks and Caicos Islands pa ede pandan moman epidemi kowonaviris la ditou ditou. Li te menm ale pi lwen pou di konsa, lè bagay yo te bon, peyi a te bon pou ou, kounye a peyi a nan difikilte, fò ta ka ede peyi a. Se sa l di pou sektè prive a, sektè biznis lan. Sektè prive a estomake e yo reponn a madam primè a yo di ki te depase limit. Chanm komès Providencial la nan Turks and Caicos Islands avèk òganizasyon oubyen asosyasyon otèl touris nan teritwa a reponn madam nan trè pike. Fò n di w prezidan chanm komès Providencial la, mesye Ronald Sanders, santi deklarasyon madam primè a te depase limit e li ale pi lwen pou fè konnen sektè prive a kontinye bay èd nan aksyon, men se pa nan pawòl. Yon lòt kote, gen asosyasyon touris nan teritwa a ki mete yon lòt nòt de près deyò pou bay repons a madam primè a e fè konnen pandan li te ilegal pou yo ouvri pòt yo pou opere antanke biznis nan teritwa a, yo te toujou ap peye travayè kòmsadwa. Yo fè konnen ke yo peye plis ke 77 milyon de dola a travayè, salè ke moun yo pa t menm travay pou yo, pou yo kapab ede pandan moman epidemi an. E ale pi lwen pou di ke gen biznis labank yo prete lajan pou ka kontinye peye travayè. Asosyasyon touris nan teritwa a menm di se efò yo ki ede TCI vin pa gen okenn ka kowonaviris. Yon lòt kote gen premye adjwen an, premye minis adjwen an Onorab Sean Astrud ki bay repons pou madam primè a e santi repons sektè prive a te yon ti jan estomake. Paske misye fè l santi l pa kontan ditou e li santi se yon atak ke sektè prive a fè sou gouvènman an pou yo ta menm azade yo di ke se yo menm ki ede diminye kowonaviris nan peyi a. Li rele deklarasyon sektè prive a yon atak kont gouvènman an e li menm mande pou sektè prive a chanje lidèchip yo si yo ta vle gouvènman an kontinye travay avèk yo. Donk la gen yon tansyon la antre sektè prive a avèk gouvènman PDM nan, gouvènman Turks and Caicos Island la. Medam mesye, se la ke n ap pran fen avèk jounal lokal. Sonje ke jounal sa patwone pa Best Price Tire Shop. Shop kawotchou sa a nan Plaza Gaby a, Meleon Mawe. Nou gen yon spesyal sèl la, vini pou ranmase kawotchou yo, piyay, piyay nan plaza a la. Medam mesye, n ap pran fen, nou te konnen pou n te ka sèvi w. Ret branche pou kapab swiv pwogramasyon an. Nou pral antre nan enfòmasyon entènasyonal yo a toutalè. Babay tout moun.